Alo, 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 bonswa, bonswa, mwen di nou tout bonswa, bonjou, sa pral depan lè ke ou pral gade videyo sa. Videyo sa, nou deja wè de kiyès mwen pral pale, nou deja wè de ki imaj ke mwen pwojte la. Ebyen, ok, dakò, pou mwen kòmanse ansanm avèk videyo a, mes amours, m ap di nou tout mèsi ki deja abòne ansanm avèk chanèl la. E ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, sa w ap tann? M ap di ou mèsi, aprè lè fin gade videyo sa. Ou pap ezite kite yon abòne pou mwen. Mwen menm tou w ap fè kè m kontan. Mwen menm m ap fè efò pou m travay plis pou nou, pou nou kapab jwenn bèl aktivite sou chanèl sa. Ok, videyo sa, poukisa mwen pral poste l? Poukisa mwen pral pale de li? Se paske gen anpil moun k ap di Blondedy pa malad, Blondedy ka fè bòz. Ebyen, Rachel gran fanm li menm vini avèk sa pou l di pou nou an. Oh, timoun tande Blondy malad wi. Blondy malad figi Blondy pati. Blondy figi Blondy ou wè son moun ki gripe ti yeux l pich pich map gade foto li Blondy malad pou de bon ou konprann. Malèz la malad pou de bon. Pa vin di konsa ke fi a se bòz fi a ap fè. Jwèt se jwèt kòchèt pa ladann. M pa kwè si fi a ta benyen fè bòz pou te di l ta di l malad. Ayisyen mwen kite. Mwen kite. Wap gade. Voye l banm pou m konsole Rachel. Men Oliver di m voye fanm nan ba li. Elle a besoin de mon aide? Qui a besoin de mon aide, Blondedy? Qu'est-ce qu'elle a? Sa Blondedy gen? Paske m pa vrèman focus le maten sou Facebook. Ou konprann, te busy. Sa l gen menm? Mwen wè ti yeux l pich pich, m wè li sanble yon moun ki gen grip. M wè sanble l gen rim, yon bon rim. Li gen yon rim melanje avèk yon grip paske m wè ti yeux l ratresi, konsi se je moun k ap fè dlo. Ou konn wè lè w gen rim, je w ap fè dlo. Epi m tande l di konsa ke li te gen, m pase briyèvman, m tande l di ke l gen gòj fè mal, gòj grate. Ban m di nou yon bagay, sezon an, se sezon grip, sezon an, epòk la, se epòk lafyèv. M pa ret kwè Blondy gen plis ke sa. Ou konprann? Li pa byen, li ka son, li ka, nou espere avèk gras Bondye, son grip, son rim òdinè. Nou espere avèk gras Bondye, son grip, son rim òdinè. Èske w konprann sa m di w lan byen? Se sa. Se pa anyen de grav. Blondedy Ferdinand se pitit Bondye li ye, anyen pa ka rive. Mwen menm m deklare l, mwen dekrete l. Ou konprann? Son grip, son rim òdinè. Paske w konnen, Blondy merite yon ti repo, Blondy monte avèk monte desann yo, li fatige. E sitou, apre yo, a, de Chal, Chal, ret trankil non Chal. Ou vin gate live la la. La live sa se live netèz li ye, se live lovèz li ye. Kote w ap souse tete l la? Ki bò te w ap souse tete malerèz la? Nan ki kafou, nan ki riyèl? Tete yo fèt pou souse! Ou konprann? Yo fèt pou souse tete. Tete fèt pou souse. Se mamifè nou ye, nou alete. Elle a fait un live pendant qu'elle était à l'hôpital. Tami li granmoun. Tami li granmoun, li kapab pandan l lopital li fon live. Li granmoun, li malad, li fon live paske Blondy son atis ke li ye, li pa viv sèlman pou li a fanmi l, l ap viv pou fan li, l ap viv pou netèz li, l ap viv pou pèp la. E pou pèp la fout konnen sa l genyen. Li kase zòtèy pye l, se nòmal pou l monte pou l di pèp la l kase zòtèy pye l. Ou t ap ri m. Mwen menm mwen gen lovèz mwen yo, m pa viv sèlman pou mwen menm pitit mwen, nèg mwen yo, nonm mwen yo a Philippe. M ap viv pou lovèz mwen yo. Whatever sa m gen la se pou m monte pou m rele anmwe sou Facebook la pou m di sa m genyen. M se yon pèsonaj piblik. M se yon manman kaka, m se yon gran fanm lekti ekriti. Il fo ke moun yo konnen sa l genyen kòman. Blondy pa gen vi prive. Blondy gen privacy men Blondy pa gen vi prive. Se nòmal pou l monte pou l di timoun men kisa k gen, kisa k gen. Paske moman an pa pwopis. Moman an se yon moman lòbèy. Moman an se yon moman katchouboumbe. Moman an se yon moman dezagreyab. Il faut que, ou pa ka ap jije moun nan, le fait que l fè pèp li, li fè netèz li, li fè nation li, li fè lovers li konnen l malad. En quoi ça dérange? Où est le problème? Ou ka di sa w vle, ou ka fè sa w vle, men lè w s on atis, atis pa gen vi prive. Se sa l ye. Ou konprann? Se yon pèsonaj piblik li ye, menm kan n ap dekòchtike l, n ap sesi, n ap sela, nou renmen l kèlke pa, men fò l fè konnen ke l pa byen. Ou konprann sa m di w lan byen? Se pa anyen, se ce n'est rien. Pandansetan, ban m di w yon bagay, pandan w wè gen kowonaviris lan la, Blondy te gen pou l al jwe. o nò, li te gen pou l al jwe o sid, li te gen pou l al jwe a lès, li te gen pou al jwe a lwès. Kowonaviris vin fè tout bagay. Tout bagay tonbe a lo, men pandan tout bagay tonbe a lo a, si l malad, il fo ke l konnen vwala, vwala pèp la, m pa santi m byen, men kòman mwen ye? Il y a rien de mal ladan. Se notre Blondedy a nou. M pa vle nou ofiske kòmsi moun nan malad pou l kenbe yon vi prive. A pa mwen menm lotrejou la m ta lotrejou la m pase sou yon foto m te lopital bagay lontan sa. Ti foto a tèlman bèl, m fè foto a sou kabann nan m lage l sou Facebook. E pa de moun ki pa rele m konprann ke m te lopital vre, m oblije te monte live pou m fè konnen ke m pa lopital. Ou wè le mal? An kwa sa ne deranje nou ke li lopital ou ap gadel ou wè son moun ki malad figil pati jel pich pich lap touse lap grate gòj li kòman moman se moman karèm moman karèm pa janm pote lòt lòbèy ke la fièvre la grippe tous rhum se sa se sa ke karèm pote. Li lopital, li di w li goumen, lè li rive nan emergency, rim òdinè ke w genyen, se yon grip òdinè ke w genyen, nan non Jezi w pa gen anyen. That's it, depi w wè Rachelle pale, m dekrete, m òdone pouvwa k nan dyòl mwen an, k nan bouch mwen an, ou konprann, tout vye nouvèl anatèm. Pou lapèn ban m pase yon ti soumay. Paske jodi a la m jwenn yon. Ki panse l kapab enmi yon moun myanm myanm kaka chat. Se la maladie et le temps. Men 2020 vin nan bounda nou la lane jumelle sa pa vin pou lapè ditou. Corona ap tagèt nou la l pa vin pou lapè ditou. M gen enpresyon si se pat maladi avèk le tan on moun on enmi w te gen dwa ou te gen dwa fon ou gen dwa gen dwa fè yon deal avèk on moun ki swadizan di enmi w. Ou konprann sa m di w la, si w te jwenn kote pou te fè deal avèk moun ki enmi w lan pou maladi pa t rive sou ou, w t ap fè l. Ou konprann? Mwen menm kote m chita la, m gon grip. Kote m chita la, si m di nou m gon grip, m gon grip, m gon rim. Ou konprann? M ap pran ti vitamin C mwen, a m konn remèd mwen menm. M konn remèd fèy. Epi ou pa bezwen ap vin bagay bouda w la pou ta renmen pou tifi a gen kowonaviris, li ka rive nan bouda tout moun ki la. Ok? Malerèz la fatige. Elle est fatiguée. Monte desann Lewòp, Lazi, Lafrik, Loseyani. Nou pa wè kòman Blondy fon sèl parèt nan HMI la la epi Blondy pa gen bouda chita. Li pa gen bouda chita, ou konprann, Bahamas ap rele li, Philadelphia ap rele li, tout kote ap rele li, yo anvi wè Queen nan, yo anvi wè Queen nan, ou konprann, mete bon anlè pou sale Queen nan. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, m pa konprann nou menm. M pase la m wè nou mechan twòp. Nou ransa dyòl nou twòp. Ou konprann? E sa n ta renmen pou li? Nou ta renmen l pran kowona? Ma e madichon bay bèlmè w se li k rive manman w. Ou konprann? Ou pral grate w se kowona. Sa pa vle di ke w pral gon ti fyèv se kowona. Sa pa vle di ke nòmalman atansyon pa kapon. Kò l krake, li fatige. Se nòmal li fatige. Bondye ap monte nan nò, l ap desann nan sid, l ap vire nan lès, l ap vire nan lwès. Se nòmal, elle est fatiguée. Dèfwa kò a konn pale. Dèfwa kò a ap voye sinyal ba nou pou di l bouke, men lè n ap try, try, keep pushing, ou konprann sa m di w la byen, epi sa konn rive ke moun nan, ou konprann sa m di w la, ou wè moun sa k ap voye ti tonton fache a, moun sa ki vin anba live mwen k ap voye ti, li konn poukisa l ap voye ti tonton fache a wi. Men m deklare, m dekrete, moun sa k ap voye tonton fache a anba live mwen an, se pou kowona sèvi avè w. M ba w madichon w menm pou kite epav. Ou pa ne, ou pa, ou pa on etèz, ou pa on lovèz, sa w pèdi anba live gran fanm nan ap vin voye ti tonton fache. Le pourquoi je ne sais, je ne sais pas. Si w te fè live mwen tap ba w li. Sa w genyen Megan? Ou konprann? Kounye a menm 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 nou tèlman fè grimas pou bòz, nou tèlman fè grimas pou pou radòt. Kounye a pou nou panse ke fi a ta rive nan bòz Facebook. Kowona dous? Kòman kowona dous sa a? Menm Trump kote l chita la sou tèt pouvwa a la si l pa veye bounda li la kowona ap depatcha l. Nou tout ap pran kowona a wi! Ah ah! Gadon kaka. Se apèn la pli jis ou wè sa m di w m voye w al pran fèy mango, m voye w al pran fèy zaboka, m voye w al pran tizàn, m voye w chèche fèy koton fè rafrechi. Ou konprann sa m di w la? Menm yon pake tabak m pral dèyè la. Tabak an poud. M pral dèyè yon pake tabak an poud pou m met nan tounen m. Ou pa janm konnen, petèt m a rale de twa vye rim, de twa sesi, de twa sela. Èske w konprann sa m di w la byen? Nou bay moun twòp repiyans. Nou pi rèd k amonyak, nou pi rèd k alkali 3 degout. Pou moun nan malad, pou l monte pou l fè yon live fò n ap pale kaka tchyacha dyòl nou konsa. Nou genlè konprann lajan ka achte, ka achte lavi. Nou panse l ap fè bòz, mete dyòl sou tèt li, ou konprann, kòmsi nou panse ke lajan, lajan pa achte lavi non pitit mwen. Enben, si lajan te achte lavi, pil gran nèg sa yo, milyonè sa yo k kouche, ki kouche nan zòn Emato, ki sa sa ankò nan Jackson. Moun sa yo ta bay half million, yo gen lavi. Sispann mete dyòl sou moun, sispann mete bèk nou sou moun. Li pa make sense ditou. Sa k 19 la? 19 soti jodi a. Men gad m poko konprann zen w ap ban mwen la. Ban m zen an byen pitit. Ban m zen an byen. Moun nan chita anba live mwen, e pa anyen serye m ap di. Ou gen pou wè se yon netèz Blondy k ap voye tonton fache sa anba live la. Pase se ipokrit nou ye, n avèk 2 fas, son bann fantomas nou ye. Se nou se pa nou. Se nou se pa nou, pase bouch k ap beni an, k ap beni nan vizaj moun nan epi dèyè do se modi l ap modi. Se modi l ap modi. Pa gen okenn bagay la, ke w te vle wè m, ke w pa t vle wè m, pou w ta tande m nan ER, m nan emergency, ou tande m gon grip, m ap touse, gòj m ap fè mal. Cheri, bring me some water, please. Pou w tande m ap touse, m ap voye kaka pou w ap di se bon. Pou pèmèt ou pou w ap di se bòz. Li pa lojik. Kote konpasyon nou? Kote kote imen lakay nou? Facebook la son mond virtyèl li pa reyèl. Ou monte w di m lanmèd m tou nan dan w ki pwoblèm ke w genyen? Bann moun sòt! Bann moun sòt! Avan yo te pèmèt yon moun fè yon account Facebook, se pou yo te fè klas pou nou. Pou yo montre w amizman sa w ap bay la la dèyè Facebook la son virtyalite li ye. Ou konprann sa m di w lan byen, moun k ap gade w yo pa konnen ou ba yo kenbe sa yo vle. W ap pran lari? Cheri gen couvre feu wi. Gen couvre feu amour, thank you. Ou vle pase la, ou vle chita? Li gwa di m fè bri nan zòrèy ou non. M live. Kote kòk sa ye la? Nan lakou an kòk sa ye la? Fèmen pou mwen tanpri. Ou konprann sa m di w la byen? Avan yon moun te vin sou Facebook, yo te sipoze fè yon klas pou moun nan, pou yo montre, yo di l kisa k Facebook la. Moun nan gen dwa rete w la, li di w li gen half million dollar. Se tèt li l ap pase, se pa ou l ap pase nan kaka, se tèt li l ap pase nan kaka. Moun nan gen dwa vini la, li di w sa l vle. Moun nan gen dwa vini l kanpe nan yon bout kwen. Ou konprann sa m di w lan byen? Li di w men kote m ap viv, m ap viv sou lanmè, m ap viv sou dlo. Facebook se yon mond ki virtyèl, Facebook pa reyèl. Lè m gade, mwen wè, yon moun mande m 2 vouzan 3 lanmèd sou Facebook mwen, epi m plen bòl ou a kaka, epi kounye a w pral tòde kò w dan la reyalite, m gade w mwen ri w. M gade w mwen ri w. M pa responsab.